Bondye beni tout fanatik nou yo, nou di mèsi ansanm avèk chaken de moun ankò ki te deja abòne e tout moun ankò k ap kontinye pataje videyo a, nou kwè Bondye va beni w pou sa. E sa n pote pou ou rapid vit n ap wè paske n pa tèlman gen tan devan nou pou n di w sa. Sa n ap di w la si w wè l difisil pou w konprann se paske w potko gade videyo yo. Men si w gade yo, se sa k fè nou p ap pèdi tan avè w. Nou wè nan videyo nou sot lage a la, Kote ke bòs la te antre, li te fatige. Epi se konsa lòt mesye yo te, yonn te fin jwenn lòt, yo di, ba y al fè yon ti mache, paske yo pa gen kontwòl madan bòs la. E se konsa y al fè fas kare ansanm avèk lòt gwoup la. E se konsa bal tonbe pete, anpil kout bal pete. Epi ou wè kote Gabriel touye Move, epi Djiley touye Simon, epi bòs la vin wè, vrèman, bagay la difisil pou li. Li voye madanm lan deyò avèk yon ti zanmi. E se konsa, nou potko konèt fanmi bòs la. E se konsa y al kay fanmi bòs la. Epi, bòs la menm pran valiz li tou, l ale dèyè yo. Men lòt gwoup la di, menm si l pa ka jwenn bòs la pou l touye l, l ap desann kay fanmi bòs la, l ap tout sa l jwenn l ap touye yo, y ap fè yo fè liy pou l ap touye yo yonn apre lòt. E se konsa, lòt gwoup la te rive fè aparisyon l lakay bòs la. Kounye a la nan fen an, nou kwè anpil moun ret branche y ap tann fen an la. Nan fen an nou pral jwenn kisa k pase kay bòs la. Èske tout moun yo ap mouri? Ou si gen youn ki pa mouri, sa k fè l pa mouri? Nou pral swiv sa. Men si w poko gade nou, abòne. Si w pa abòne, lè nou lage l ou p ap ka jwenn li, se tande w ap tande sa. Se sa k fè w ap rate videyo nou yo. Si w potko fè l, fè l. Men si w te gentan fè l tou, menm lè w resevwa videyo a, pataje l. E nou kwè Bondye va ba w rekonpans. Dakò? Se yon gwo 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 tonton mesaj. Anpil moun ap tann li konsa, men nou pral lage l ba ou. Dakò? Ok, anfòm. Ke Bondye beni w.